Mwen menm lè m ekspoze tou, nou pa di men sa nou wè. Hein? Nou pa di men sa nou, kounya m ta mouri la, ou ta vin monte la. Wi, se konfime. M ap salye 8000. Ret sou w la, yo pa rele w la. Chen sal. Blòk. Bèn fanm de stupid. Al bwose dan w. N ap salye 8299.8,3 moun k ap gade show a. Foli views. E pandan w fin granmoun nan lè w gen foli atis. Ou eseye tout bagay. Ou brikabrat, ou chantè, ou mizisyen, ou tout bagay, ou palemantè, ou nès, ou tout bagay. Epi se moun ki di l la ki gen pwoblèm avè w. Ou pa reyalize ke atis pa vle w. Pran tan w, mete bouda w kote, chèche yon vye granmoun parèy ou, ou fè vi w, ou pa wè bagay konsa. Ou pa wè bagay konsa non. Hein? E lè gen bal, m ap fout vin radote. Ki sa l te ye? Ki sa l te ye? Ou poko gen pwoblèm pa w tou? Tout fanm vin la yo gen nèg. Bon men Christina. Tistina podyab li jwenn yon vye malere chili, li fè ti wout li avè l. Aktyèlman la l ap byen pase. Men ou menm kot nèg pa w? Uitè, setè, twazè, midi, tout lè w sou entènèt. Ap radote ap bay foulay. Lòt la mouri, ou te gen videyo kote w t al kay ougan pou li. Ou pa benyen monte, silans, sa pa biznis ou, just silans. Hein? Just silans, men pa vin monte fè foulay. Wi, se konfime. Ooh, sa fè mal wi li. Ah, di bout patat e bèt yo krize sa. Se pa manti vre non. Ou pa ka di m konsa w ap selebre viktwa ou. An gay, an se sa vin pran pòz ou chagren, anlè tout moun pa wè ipokrizi a. M nan m pral vin chita la. Mwen menm mwen di nou sa, depi e mwen k kreye nou, m pa gen okenn respè pou nou. Ou eseye tout ba, ou eseye komedyen, ou pa semèn pa, lè w te fenk vin la e mès de priyè. Achala mama mama koukoulou e priyè w t ap ba nou. Poup videyo lage w kay ougan. On a poup videyo lage ankò chante. Poup videyo lage ankò brikabrat. Tout bagay. Ou byen patisipe. Bon mwen pa desann al nan kanal la la. Genlè li pa tande gon bagay kanal k ap regle a. Wi. Brikabrak. Moun ba lonbrit konsa. M ap tou di w sa, fò w kite sousou, fò w kite ti figi. Mendel te sou tiktok la, l t ap plen mouda w. M pa wè w ouvè djòl santi w la non, w pa la Mendel. Se mwen menm, se mwen menm sèlman malè ka rive, malè pa ka rive w. Ou vin la w fè 4 maryaj. Ou fè 4 maryaj, pa gen youn ki mache. Pèsòn pa ri nan dosye w non. Enn ki pwoblèm ki gen nan sa? Nou konnen se imen, se nòmal, se moun. Se moun. Sa ka, ou ka antreprann dè choz bagay pa mache. Pitit ou vin la, bullshit rive pitit ou. Ki moun ki ri nan malè w? Bagay ka mache. Men ou menm ou vini la, videyo ou pran lari kote ke ou t al kay, ou t al kay ougan pou mesye a, ou t al kay ougan pou Mendel. Yo just di, men on fè ki reyèl ki sou rezo sosyo. Kounye a w monte w ap sal bonda w, w ap pale kaka, w ap joure, w ap dis, w ap dat. Kòmsi malè se sèl non l ka, mwen l ka rive, li ka rive w tou. Dan ou gen pitit. E m ap fè w konn sa se balans mwen ye wi. Se balans mwen ye. E konnen m pa konnen w limen lanp lan mouda m tou. E vre? Enben nan grennen mayi na konte bougon ti cheri. Ou sousou twòp. Nan pèsòn konn Mendel ka fè w fou. Mendel ka vin la, l ap antre nan devan manman w, l ap di w, l ap dis, l ap dat, l ap sesi. Ou p ap janm di l anyen paske mwen menm, m pale yon pawòl, yon fè ki reyèl sou rezo sosyo, m wè w fache. M wè w fache. Ou pa t kanpe lè w te rele chyen w pè Jojo nòmalman? Ou granmoun ou fè sa w vle. Men si yo di se yon foulay ou ye w toujou bezwen view, se yon moun fou ou ye ou toujou bezwen view, se manti moun fè? Èske moun derespekte w nan sans sa? Non. Ou pa ka di m konsa on moun videyo soti deyò kote ke w t al ka ougan pou moun nan w t al dis ou t al dat, and then you just di sa w fache. Èske w pa fè yo vre? Ahh li pè Mendel kon chat. Ou gen Mendel, ou gen mas konpa. Moun sa yo li pè yo kon chat. Men kou se mwen menm se mwen ki ti bwa dan w. Men si w fè yo, yo gen dwa di w fè yo. Èske mwen menm t al ka ougan pou mesye a? Mesye a te endekse m tou, m di mesye a koulè gyèt manman l. M fini. Depi m fin antre nan manman w, m fini. Tout bit fini wi. Èske w konprann? Depi m fin antre nan manman w, m vin joure w, tout bif fini. Men ou menm w ap vin pran pòz ou, m poko wè, m poko dis, m poko dat. Kòmsi e sèl mwen k ka wè. Ann swiv pou wè. E menm jan dènyèman la ou pa t fè yon aksidan la, machin, djòl machin nan vire bon pou jiske si machin sa devan lakay ou. Kisa w te fè? E pa live ou te monte? Olye pou rele anbilans pou al pran swen wi, se live ou monte. Ala tout moun ba w, ou pa yon moun tèt dwat. Tout ba w benyen fè foli ladann. M gentan monte la w ap vin sal bout pantalon k sou ou a. A ka di kilòt pa. Ou pa gen size moun kilòt. Menm lè w bese w toujou rete menm bis okay la. Vin radote nan figi moun. Moun poko wè. E sèl moun ki poko wè yo, ou poko, ou pa wè ou poko wè tou ou menm. Kòmsi ou menm ou pa wè. Kòmsi ou wè gen plen gason nan lari a, men gason pa ret sou chemen. Ou pa wè menm ou menm. E mwen k wè. Nou tout nou gon pwoblèm. Ou pa wè menm van vante w vin la w vin fè hit. Hein? Lestomak 40 bonda 10. Tout fanm gen fòm senti 8 bonda kado menm ou gen lestomak 40 bonda 10. Fanm bè chanpay. Si yo pale de yon bagay yo wè, yo te gentan fache, ou te gentan fache pou sa? Pandansetan Mendel te monte sou TikTok la, konbyen mil moun lap plen mouda w, ou pat janm di l anyen. Kounya m tande wap vini jape, yo voye di m konsa wap vini jape de mwen. Fòk dekole dan w bò pye mwen. Wap fout chache gon nèg. Kòm nèg pa bezwen w tou pase yon pwoblèm sa ke al gon nèg la ou pi renmen Facebook ke nèg e sa fè w pap janm gen nèg wap wè nèg wap eple nèg. Hein? Li tap fè foulay non sou yon rezo sosyo kou yo di se foulay wap fè ou mande anraje. E sesi kay ou gen ou genl depi lèm konnen w sou Facebook. Poukisa yon moun pral rayi w la? Ki inovasyon w fè? Bon m ta di w fè inovasyon nan dan ou, bon pil plastik sa yo pral ba w pwoblèm. Gad avan w manke mouri la nan lopital. Mete yon kit plastik nan dan w, pil dan mozayik, fò tanzantan w ap met klowòks ladan. Pa achte bagay pou bwose yo. Pil dan zonbi, pil dan mozayik nan dyòl li a sou konn domino. Si w konn domino imigran Sendomeng ap jwe epi panse l sexy wi. Bagay lo eklere ta. Nan li ap di m tap fè djòlè pou kay. Bon Natacha, ou janm bon nèg ki gen kredi? An kwè se child abuse mwen ap fè nan Miami. Depi nèg yo gen pwoblèm yo tcheke w la. Dayè pa gon nèg ki fyè vrèman lè yo avè w. Oh n pa gon boubout gripez. Nou pa konn prene nòt fè kaka. Bon se t on fanm tout bon kote gen nèg lontan. Epi li sou moun. Li pa pral chèche yon nèg Chili non. Wi. Li pa pral chèche youn e Brezil non. Non e nèg ki nan state la la menm. Bèl ti pwodwi didiri 100 pay m wè l ap vin rele m. M fout konn sa p gen m e zanmi w mwen w ap vin rele m nan. Ou fin radote m radote avè w, and then w ap vin rele m nan. Kisa w ap vin rele m nan la? Hein? Papa, w ap di m m te lakay mwen, m t ap fè djòlè, at least ou wè sa m te kreye. At least ou wè kòman m te vini, dayè mwen menm mwen di l chak jou m te pwofesè w. E nan live mwen w vini, ou vin pran gras ou te bezwen. E afè mwen menm, m pa gen okenn respè pou nou. Mwen menm lè n ap vin pran pòz Rihanna nou sou mwen, nou pa ka Rihanna pou mwen. N ap Rihanna pou moun ki fenk vin sou Facebook. Ase mwen menm depi nou vini m toujou akeyi nou. Kit nou bon moun, nou move moun, masisi, madivin. Moun ki gen fanmi, sa k pa gen fanmi, m akeyi nou tout. Poukisa m akeyi nou? Paske gon grenn bagay ou bezwen konnen nan lavi a, fò w aprann akeyi moun. Ou konprann? Se sa ki lavi. De grenn view pa pral itil mwen anyen. M se sèl nèg ki pa fè djòlè pou view. M vin la, 3 moun ap gade m, mesaj m ap pase. Paske blogè yo ap pran l, yo repwodui l. 4 moun ap pase, blogè yo ap repwodui l. Men, ou pa ka janm di m ou pa yon nèg nan kalib Pè Jojo monchè. Nan ki sans man mwen nèg ou yo gen kredi? Most likely, se ou menm k al chache yo, ke ou menm ki depoze yo. Mwen fanm pa konn al chache m ni depoze m. Non, m vin a pwòp machin mwen. Epòk lè m te fèk kòmanse sou Facebook, m te gen yon ti Sonata, m pran yon Santa Fe, m monte, m bil afè m. E pou jiskesi, malgre w ka ap radote a pil dan mozayik ki nan dyòl ou yo, ou pa janm, menm nan standa machin ou pa fouti wè w kanpe devan m. E rès bounda nou konn achte, mwen m pa konn achte rès bounda. Mwen nan mezon an m vini m pran bil mwen, m siyen m peye chak mwa. Jan w wè m lan la, m se yon moun ki trè frekan nan tanperaman m. Èske w konprann? Li di se nòmal, but sa w fè la, ou menm konbyen relasyon w gen k kraze sou rezo sosyo? Ou gen nenpòt 4 relasyon. Ale ou pi alèz a Facebook ke moun. Yo ta di w y ap kòmanse yon ti relasyon avè w la, pa poste moun, bon. Ou pral vin jape la, ou ta achte, m ta achte slip pou gogo, m achte bwòs a dan pou gogo. Bon, okip moun ki gon data n ap fè lè n a yon gason. M achte slip pou gogo, m achte, m mete mayonèz nan spageti gogo, sa lemond bezwen konn bagay konsa. Sa lemond bezwen konn bagay konsa. Y ap fè w ti renmen an kachèt avè w la, ou gentan tout bagay, ou anraje, ou pi damou ke moun nan nan relasyon an. Y ap fè nèg kouri kite w wi.